Nou panse ke jounen jodi a, peyi a nan yon sitiyasyon difisil ki mande aske tout pitit peyi a ki kwè nan peyi a kole zepòl pou rapidman soti kote nou ye la. E nan sans sa a, nou di ke okipasyon ke Ariel ak ekip konze li yo, plis Guterres e Meriken ap eseye mangomen la a, sa p ap pase, sa p ap pase. E se poutèt sa, jounen jodi a, menm nan espas mobilizasyon, nan espas pou leve kanpe pou lòt endepandans yon peyi tou nèf, nou mande aktè politik yo mete de kote tout enterè mesken yo, pou ke rapidman yo jwenn yon sòti ki ale nan sans enterè pèp la. Sòti a vle di kisa? 1, fòk ou antann jwenn pou nou pa jwenn okenn pretèks pou di wi, pa gen antant, eksetera, e ke n ap kontinye kenbe Ariel nan figi moun. Fòk, yon fwa ke aktè politik yo antann yo, donk garanti, pa gen okenn pretèks, ni pou okipasyon peyi a, ni pou kontinye kenbe Ariel. Donk, jounen jodi a, pèp la dwe klere je l sou aktè yo pou mande yo sispann ta di mete an avan ti enterè mesken yo, pou enterè peyi a ki ta di an danje, ke gen nesesite pou ke nou mete tèt ansanm pou rive yon sòti ki pèmèt ke peyi a debloke e ke sa pèp la gen kòm revandikasyon fondamantal yo satisfè. N ap fini pou n di ke nou konstate ke jounen jodi a, genyen ta di tout yon konplo k ap fèt pou gade si yo ka mete pye sou peyi a. E nan sans sa a, nou wè ke OEA gentan reyini sou demann ilegal a Ariel la, y ap fè tantativ pou rive, ta di, mete peyi a sou bit okipasyon. Nan sans sa a, nou ekri plizyè lèt. Gen youn k al jwenn Almagro, e ke plizyè jounal deja pibliye, kote nou di Almagro ke nou etone wè avèk ki antouzyasm yo kouri anbrase demann ilegal Ariel la, e ke nou fè konnen ke Ariel pa gen ni tit, ni kalite, ni legalite, li pa gen okenn pozisyon legal ki otorize l mande, fè yon tèl demann. Yon tèl demann se yon demann ilejitim, e nou anonse l tou ke gen de demach k ap fèt pou trennen Ariel devan lajistis pou zak de haute trahison ke l fè la, lè l oze ekri pou mande ke militè etranje debake bò isit. Lèt sa al jwenn deja Almagro, e ladan l, nou di ke sa n bezwen jodi a, se pa okipasyon. Nou bezwen yon komisyon dankèt endepandant ki dwe vin evalye ansanm dega ke nou fè la pandan plis pase 20 tan nan peyi a, atravè plis ke 10 misyon okipasyon ke l voye vin mete peyi a kote li ye la. Donk, nou mande ke komisyon sa moute le pli vit ke posib e ke yo vin analize ansanm de dega ki fèt yo, ansanm de krim ki fèt yo, e pou jwenn reparasyon pou pèp ayisyen. Se sa nou mande, se pa okipasyon. Pèp ayisyen fè deja anpil eksperyans okipasyon ki mete nou la. E pi prè de nou, nou gen, m ta di, MINUSTAH ki pote kolera, nou genyen BINUH ki federe gang, ki mete peyi a kote li ye la. Nou genyen, m ta di, de eksperyans negativ pa rapò a kesyon okipasyon an. Se poutèt sa nou di ke popilasyon an dwe kontinye mobilize kont kesyon okipasyon an. E menm lè ke yo mete an sitiyasyon pou de moun, pa egzanp, ki abite Matisan, ki abite Pènye, ki oblije kite kay yo, ou wè, ou ta konprann ke se yon bagay ki pral fèt lè blan debake a, paske yon sitiyasyon difisil. Sa ki la, gang yo, se kreyasyon, se fabrikasyon blan an, se fabrikasyon BINUH, fabrikasyon LONU, pou mete nou nan sitiyasyon pou nou rele blan ki met gang k ap touye nou an, pou nou rele l vin delivre nou. Donk, nou konprann jwèt la, e se poutèt sa nou di tout mobilize. E nou mande tout pitit peyi an, fè yon fè ankò pou ke nou retire menas okipasyon an e nou konstwi peyi ke nou vle a, lè n ap pouse do Ariel e kanpe rejim gouvènmantal ki ap pote repons a sa nou gen kòm revandikasyon fondamantal pou peyi a vin yon peyi kote moun ka viv tankou moun. Sou kesyon represyon k ap fèt yo, nou gen kamarad ki pral entèveni sou kesyon mobilizasyon k ap fèt yo, mobilizasyon demen e jounen mobilizasyon 24 la, kamarad Bab ap pral entèveni sou li. Se bon, sispèk. Vwala. Donk, yon lòt fwa ankò, nou salye kouraj pèp ayisyen an, nou salye detèminasyon pèp ayisyen an nan batay l ap mennen kont rejim PHTK twazyèm vèsyon an, nan batay l ap mennen kont lavi chè, kont ensekirite planifye ke rejim PHTK a, de konsè avèk Core Group la, de konsè avèk Nasyonzini, rive enpoze anndan peyi a. Donk, maten an, nou fè konferans pou laprès sa a yon lòt fwa ankò pou ke nou denonse tout zak represyon pouvwa PHTK a ap fè kont tout militan konsekan k ap batay kont lavi chè, kont ensekirite e kont rejim nan. Maten an, n ap denonse ak tout fòs nou tantativ sasinay ki fèt sou kamarad Guy Luc, kote ke lendi a, pandan l ap sòti nan manifestasyon, polisye an inifòm tire sou li, kote ke li pran plizyè bal. N ap denonse ak tout fòs nou tantativ asasinay ki fèt sou ansyen senatè Moïse Jean Charles devan anbasad amerikèn, kote ke li t al denonse menas okipasyon ki pandye sou tèt nou. E nou wè mesyedam ki abiye avèk inifòm lapolis yo, men kisa yo te fè, yo te bonbade l avèk gaz, malgre l pa t ka reziste, li chita atè, e nou wè yo te kontinye ap bonbade l avèk gaz. Nou denonse avèk tout fòs nou zak malonèt sa yo. Nou ap kontinye pou n denonse tout zak k ap fèt, represyon k ap fèt kont popilasyon an, sitou nan vil Okay, kote ke yo pran jounalis yo, bat yo, yo disparèt yo, jiskaprezan fanmi yo pa konn kote yo ye. Nou vle pale de jounalis Jacquelin François, jiskaprezan yo bat li, yo masakre l e k ap pran swen lopital. E n ap denonse tou tantativ ki fèt sou Tès Gary, ki se yon jounalis konsekan nan vil Okay, ke yo disparèt e jiskaprezan fanmi l, zanmi l bezwen l, yo pa konn kote l ye. N ap denonse tantativ asasinay ki fèt sou kamarad militan Dorly Jean Rony, kote ke li pran yon bal nan pye e maten an li la avèk nou nan espas la, kote ke li sot lopital. E n ap di pouvwa an plas la, n ap di Core Group la, n ap di BINUH, ke se moun sa yo ki met tèt yo ansanm pou ke yo masakre popilasyon ayisyèn nan, pou ke yo anpeche popilasyon ayisyèn nan revandike sa ke yo gen le dwa. Paske nou kapab konstate, depi lè BINUH rive federe gang yo, depi lè Core Group rive federe gang yo, enben nou wè ke se represyon total k ap fèt sou mas popilè a, sou moun nan katye popilè yo k ap revandike kont lavi chè, kont grangou, kont mizè elatriye. Mentnan fwa sa a, nou di, men pèp souvren an, li dwe rete mobilize yon lòt fwa ankò pou ke li rive chavire jodi a, pou ke li rive chanbade rejim PHTK twazyèm vèsyon an, pou ke li rive chanbade mòd konpòteman ke BINUH, Core Group yo rive ap fè anndan sosyete a, pou ke nou di, Ayiti se yon peyi souvren e se nou menm ki dwe deside sa k ap bon pou peyi nou. Se pa moun sa yo. Se sa k fè nou di nou denonse ankò ak tout fòs nou tout zak represyon k ap fèt sou militan, sou jounalis, sou moun konsekan yo, paske pèp ayisyen an di li pa kapab ankò e li revòlte. Se sa k fè n ap di ke pèp ayisyen an li kontinye kenbe flanbo mobilizasyon an jan l ap fè l depi 14 dawout la. Nan tout seksyon kominal yo, nan tout vil pwovens yo e nan kapital la ki se Pòtoprens. E nou di, Mouvman Leve Kanpe pou yon lòt endepandans apiye e l ap pote kole avèk tout moun k ap batay pou byennèt kolektif la. Mèsi bokou. Anfòm? Ok. M salye laprès. Mwen konnen jodi a la depi konferans lan, mwen konnen se pa rapò de mobilizasyon pral gen. Jodi a ankò yon fwa, ke pa rapò avèk tout sa ke yo te fè pandan 17 oktòb la, sou senatè Moïse Jean Charles ke yo te voye al ansasinen l, sou Kilip e sou plizyè lòt militan ki viktim pandan moman mobilizasyon 17 oktòb la. Ke tout moun sa yo ki te fè zak sa yo sou militan yo, sou senatè Moïse Jean Charles la, m kwè fòk yo swiv moun sa yo. Yon sèl bagay nou di tout sa w fè li pral swiv yo. E tout moun k ap gade pa rapò yon m pa ka di si se simo yo ye. Dè nèg ki abiye dè gang avèk inifòm lapolis sou li, kote ke yon senatè ki kanpe yon kote ke malgre pou ta sipòte l, ke pou ta ba l sekou, se menm ou menm ankò ki lage gaz sou li, ki sòti pou te ansasinen l. Yon sèl bagay nou di, kòm poko gen lajistis nan peyi a, jou ap gen lajistis nan peyi a pou yo pouswiv tout nèg sa yo ki fè jan de zak sa yo. N ap pati sou mobilizasyon an. Nou di lendi k ap 20, nou di vandredi k ap 21 oktòb, mobilizasyon, manifestasyon k ap genyen nan tout kwen peyi a, nan 10 depatman peyi a, ke nan tout sit yo y ap toujou kenbe menm jan ankò. Tout kote nou konnen ki kote ke jiska mentnan yo pral devan BINUH, demen 21 an, ke tout kote gen mobilizasyon yo, Site Solèy, Bèlè, Lasalin, Tokyo, Dèlma 2, Nazon, Kriswa, tout zòn sa yo, zòn sit yo, 75, Petyonvil, n ap toujou kenbe menm sit sa yo pou demen Sidye k ap 21 an. N ap gen lendi k ap 24, nou konnen jou lendi k ap 24 la, se jou Nasyonzini. Ke se yon kokennchenn manifestasyon pral genyen k ap menm jan jan ak 17 la. Ke devan BINUH, ke n ap tann tout popilasyon an. Ke menm sit sa yo ap kenbe toujou. Se Nazon, Tokyo, Kafou Ayewopò, Petyonvil, 75, Kafou Rezistans, Channmas, tout kote sa lye de rezistans sa yo, n ap toujou gen menm fwaye rezistans sa yo k ap kanpe nan mobilizasyon sa. E mobilizasyon sa k ap te, n ap di pèp la se menm jan toujou. Mobilizasyon sa yo nou te kenbe pou n kenbe yo menm jan toujou. Paske jou k ap 24 la, nou konnen se jou Nasyonzini, fòk nou sòti nan lari a avèk tout sa n gen, asyèt nou, gode nou, tout sa ke yo kenbe yo nan otaj, ensekirite, lavi chè, kidnapin k ap ravaje peyi a, kote lekòl Ariel Henry kenbe lekòl, lekòl pa ka ouvè, nou wè jodi a, menm nèg ki te rele Généus la, ou tande l te di ke nou te enpeche lekòl ouvè, ou wè misye al nan Nasyonzini, ke l moutre se gang li yo ki enpeche lekòl ouvè, ke l moutre se Ariel Henry ki pou debake l, ki pou kite peyi a, ke pou lavi ka reprann nan peyi a, pou tout aktivite ka reprann. Paske toutotan Ariel Henry, kòm gang ki kenbe peyi an otaj, ke misye pa vle popilasyon an evakye avèk okipasyon yo, enben pèp la di ke fòk Ariel fòk yo debarase avèk Ariel Henry anndan peyi a. Menm jan Core Group te mete Ariel Henry, yo te fè yon tweet, ke nou wè jodi a la, yo pa ka pote Ariel ankò, paske Ariel se yon, m ka di, respè figi nou, se yon ranblè, se yon fatra ke nou ka di nou mete gaz sou li pou n boule l, ke l fini. Paske lè w pran yon ti parvenu tankou Ariel Henry, lè w pran yon krakè, lè w pran yon moun fou tankou Ariel Henry, kote w sa w wè k ap dirije yon peyi? Lè w pran sante piblik, mesye, si n ap gade, gade yon granmoun w ap gade, kote yon perimèt la, si w ap gade, pa gen swen, pa gen sante. Gade sa k ap pase. Yon sèl bagay nou di yo, menm jan ke yo te mete l la, nou mande misye, retire kò l nan tèt peyi a, ke si misye pa retire kò l nan tèt peyi a, tout sa k pral pase sou e pa sou responsablite pèp la, se sou responsab Ariel Henry. Ke nou di, Core Group, mobilizasyon jeneral nan 10 depatman peyi a e dyaspora yo ki kanpe avè nou nan batay sa a, kenbe fèm, fè vwa nou pase nan dyaspora yo, menm jan n kontinye fè, jan n te fè l 17 oktòb la, pou n kontinye pou n dechouke kò gang PHTK sa yo, ki peche pèp ayisyen viv, ki peche pèp ayisyen pa ka pran, retounen nan aktivite l, ki peche jodi a gang enpeche pèp la mache, w ap gade jodi a tout bagay fini nan peyi a, tout bagay vid, al gade pri pwodui nesesite yo, pa gen, al gade pa gen gaz anndan peyi a, ou wè se dilatwa pa gen anyen k ap fèt, yon sèl bagay nou di, Ariel Henry, nou te ba w 17 oktòb ou pa vle ale. Dènye dat tarif ou la, nou ba w wikenn nan, se retire pye w. Si w pa retire pye w, sa w pran nan peyi a se pa w. E nou mande tout dirijan politik yo, frè m yo, met tèt nou ansanm pou n jwenn yon konsansis nan wikenn nan. Paske pèp la fè prèske yon mwa l ap goumen, men fòk nou jwenn yon antant. Paske pa t gen youn ki te tire ni manman ni papa, men mesye, se Ayisyen nou ye, fò n chita sou yon tab pou n jwenn yon solisyon, paske nan sitiyasyon pèp la ye la jodi a, Ariel Henry, pa gen okenn ret ankò, si n kenbe se nou k kenbe Ariel Henry. Yon sèl bagay nou mande dirijan politik yo, pèp la ban nou wikenn nan la pou n jwenn yon altènativ. Si n pa jwenn yon altènativ, bagay la pral vire kont nou e l ap fatal pou nou. Yon sèl bagay, mobilizasyon jeneral sou tout teritwa peyi a, se fèmen peyi a lendi si Dye vle, jiskaske Ariel Henry kòm gang, kòm vòlè, kòm kidnapè, jodi a avèk tout kitèl ki kidnape yon peyi an otaj, jodi a avèk blan meriken, Lafrans, Kanada, Lèzetazini ki kenbe peyi an otaj. E moun sa yo, si yo pa vle debarase yo avèk peyi a, Etazini, yon sèl bagay, peyi a pa byen manman w, li pa byen papa w. Lafrans, peyi a pa byen manman w, li pa byen papa w. Kanada, peyi a pa byen manman w, li pa byen papa w. Core Group, peyi a pa byen manman w. Paske lè Desalin t ap goumen pou endepandans nou, lè sa a, se te esklav nou te ye, nou pa t vle nou te pran endepandans nou. Jodi a, pandan ke pèp la vle viv, nou enpeche pèp la viv. Yon sèl bagay, batay la, demen 21 an, 24 la, pèp la, n ap tann nou an foul, menm jan n abitye fè l, pou n al ba yo mono pyès ou, sou tout teritwa, ke yon sèl bagay, kanpe pou n goumen, leve kanpe jiskobou pou n fè yon lòt endepandans. Mèsi bokou.